Chakè, pa gen moun k ap mouri, k ap pran bal ankò nan peyi a. E sa fè pwofèt Bèje te kanpe avè yo. Wi, m kanpe avè yo. E pa gen moun k ap fè m pa kanpe avè yo. E si, e pa m di travay m ap fè a, se Leta ki ta dwe fè l. E Jovenel ki ta dwe fè l. Premye minis ki ta dwe fè l. Gouvènman ki ta dwe fè l, e pa pwofèt Bèje ki ta dwe fè l. E si m fè yon travay konsa, yo ta sipoze ban m lanmen, felisite m. Fuck you pou yo! Gen anpil moun ki ta fè konnen ke ou se bandi dèske ou ale nan zòn sa yo, w ap manyen zam, zam tankou mesye sa yo. Ki mesaj ou t ap voye ba moun sa yo? Kisa w t ap M pa bandi. Travay m ap fè a e Bondye k ban m fè l. Bondye ban m yon kapasite pou nèg yo tande m. Bondye ban m yon kapasite pou nèg yo ban m respè. Bondye ban m yon kapasite pou m manje a nèg yo. Bondye ban m yon kapasite pou nèg yo fè respè avè m, pou yo kontinye travay la. M ap di premyeman se gran Dye, gran Dye de linivè a ki ba pwofèt Bondye onksyon pou m desann anba sa. Si se te mwen menm, m te ka pè. E m ap di nèg yo m pa bandi, m pa vòlè. M se yon senp sitwayen onèt. E m pa gen okenn tras mal sou mwen. E kèlkeswa dosye yo lage nan bounda pwofèt Bèje, l ap tounen nan bounda yo ankò, paske e bagay pwòp m ap fè nan peyi a. E bagay byen m ap fè nan peyi a. E m ap di yo sa, m pa janm pè moun lè m ap fè bagay ki byen. M pa janm pè moun lè m kanpe sou verite. M pa janm pè moun lè m kanpe pou m di pèp la dwe manje, pèp la nan mizè, pèp la dwe sòti nan mizè. M pa pè moun lè m di fòk dyaspora antre nan peyi a pou yo viv nan peyi a. M pa pè moun pou Bisantnè a kapab ouvè pou timoun al pran plezi. Anben Channmas, kèlkeswa kote plezi a te ye a, Bisantnè m pa konnen kote chak lè w al chita sou plas. Kounye a w ap wè nan yon peyi ou pa ka chita sou plas pou bay plezi, tout moun pè moun. E pwofèt Bèje m ap di sa a tout jounalis yo, pwofèt Bèje gen grenn nan mounda l e m pa pè whatever nèg paske m sou yon liy dwat, m pa nan bagay manti mwen. Krisla, e Ti Mepri, Ti Lapli, e tout nèg Gran Ravin yo te gentan konstwi G9 la. Se nan aprè men m al kot nèg yo, nèg yo wè se menm travay de lapè sa, inyon sa, tèt ansanm sa, pa gen pwoblèm sa, anben yo te fè yon sèl avè m. Sa vle di m pa t konstwi G9. E m ap di yo sa, asanble kote m ap dirije legliz de Dye de la Sous Modèn, Leta konnen l, nasyonal entènasyonal konnen l. Ok pwofèt Bèje, men aprè manda sa yo met gaw la, èske mesye G9 yo, yo pa rele w, yo pa kontakte w, kisa ou di nan sa? Ban m di w, si mwen menm m ap fè yon travay ki pwòp, yo lage yon manda, tout moun di konsa pa okipe nèg yo, se viktim, se viktim yo bezwen pèp la viktim toujou. E m vin santi pèp la son, m vin santi popilasyon an li menm l avè m paske yo wè m yon bagay pwòp m ap fè. Men m vin santi leta li menm li enkapab. Paske si m ap fè yon bagay ki pwòp m bay vi m, se pa kòb m ap fè, se pa lajan m ap fè, se lapè m ap chache. M panse leta ta sipoze felisite travay premyèman nèg geto ap fè a, dezyèmman pwofèt Bèje bay vi l pou l al kote nèg geto yo. Sa ka menm te gen dwa ale nan yo dwa panse se Jovenel ki voye m, se premye minis ki voye m, yo te ka fizye m oswa touye m. Paske gen de jounalis ki konn al fè entèvyou, yo pa tounen lakay yo. Men m pa jounalis, men m se yon pwofèt. Men si nèg yo dakò, yo tande m, m al jis Latibonit m al fè yon entèvyou, m al Gran Ravin m al fè yon entèvyou, m al tout kote m al fè yon entèvyou, m dwe ke leta dwe respekte lè yon nèg bay vi l pou yon pèp. Pwofèt Bèje, men èske ou konnen ke se pa sèl komisè Pòtoprens lan, Jacques Guy Lafontant, ki mete manda dèyè w, gen komisè Senmak la tou ki mete manda dèyè w? Bon m di w, si Senmak la mete manda dèyè m, m panse Senmak la pa fè travay li byen. Li ta sipoze met manda dèyè tout moun k ap kraze peyi a. Si Lafontant met manda dèyè m, m panse Lafontant pa fè travay li byen. Nèg k ap kraze, gade pou w wè, yè mazi a, ou pa t wè pil zam nèg yo te gen? M te lakay m ap gade se sou televizyon. Sa k fè yo pa t voye dcpj al arete yo? Hein? E pwofèt Bèje ki inosan, yo di dan pouri gen pouvwa sou bannann mi. M se yon bannann mi, m konnen dan pouri ap gen pouvwa sou mwen. Men bannann pa m nan, kèlkeswa dan pouri t vin mòde l, dan w ap kase, paske m se yon liy dwat. E m ap fè yon bagay dan ladwati. E lavi w lamò l ye, paske san Desalin anndan m. E m pa pè whatever nèg k ap fè mechanste nan yon peyi. Paske m pa sèvi nan bagay rat pa kaka leta ap fè la. Grenn nan moun nan l ye. M pa fout pè yo. Paske m ap fè yon bagay ki dwat. E yo mèt fè sa yo vle. Bouchèt pou yo. Ok pwofèt Bèje, men si toutfwa yo ta vin lakay ou, yo ta vin dèyè w pou y arete w, kòman sa ap ye? Ki reyaksyon w? Y ap lage grenad nan kay la. Paske lè gen, si peyi a te gen jistis m t ap pot tèt mwen ba yo. Lè gen yon prezidan, lè gen yon gouvènman k moute, gen jistis nan peyi a, pwofèt Bèje ap pot tèt nou. Paske n ap viv nan yon peyi enjistis, n ap viv nan yon peyi moun ap fè moun mal, ki se pou pwòp prezidan, pwòp premye minis, pwòp senatè k ap fè moun mal nan yon peyi. Pwòp moun k ap dirije peyi a, se yo menm k ap fout touye moun an kachèt. Pwofèt Bèje revòlte, li di l pa fout dakò bagay sa ankò nan peyi a. Paske yo fout touye twòp moun, yo imilye twòp moun. E m ap di nèg yo fuck you pou yo. E sa fè m ap di yo, gon pil nèg ki pa t al lekòl, e yo menm yo ba yo bay djòb senatè. Yo menm yo bay djòb premye minis. E menm yo bay djòb komisè. E sa fè ke m padone yo, paske yo pa menm konn li menm, yo pa konn sa y ap fè a. Si yo te konn li, mwen kwè yo t ap sipòte pwofèt Bèje nan sa y ap fè a. E sa fè m padone komisè yo, paske se zanmi k ba yo djòb la. Se pa konesans yo k mete yo nan djòb la. Ansanm ansanm, n ap kouri dèyè mechanste, n ap kouri dèyè moun k ap touye moun, n ap viv byen, paske nou bezwen lapè pou tout moun kapab viv byen, pou moun sispann tiye moun, pou moun sispann boule moun. E m ap di tout moun ki vle revòlte, revolisyon, pou bagay la chanje, se met grenn nan mounda nou pou n pa pè vakabon sa yo. Pwofèt Bèje modèn li ye.